Bonjour les amis, jodi an nou pral pale de rezidans fransè oubyen carte de séjour française. Lafrans se youn nan peyi ki difisil anpil pou yo akòde w yon kat de rezidan. Konsa tou li kapab fasil tou depan de sitiyasyon w, de dosye w, de konesans ke w genyen swivan de tip de demann ke w pral fè a. Anpil nan konpatriyòt nou yo viktim de sa pa mank de konesans, pa mank de ransènyeman ke yo te kapab jwenn avan ke yo pwodui demand yo a. Lafrans gen plizyè mwayen yon moun ka itilize pou fè demand rezidans ou. Youn nan mwayen konpatriyòt nou yo plis itilize pou yo fè demand rezidans yo, yo toujou pase nan fè yon demand azil. E demand azil la gen anpil moun ki pwodui demand sa a men pa kont ki pa konn kisa ki fè yon demand azil, kisa sa vle di lè ou pwodui yon demand azil. Anpil nan konpatriyòt nou yo itilize demand dazil la pou yo kapab jwenn yon rezidans. Men pa kont, pifò ladan yo tou pa konn kisa ki yon demandeur d'asile. Donk jodi an nou pral pale plis de demandeur d'asile e ki fason yon moun kapab fè pou rive jwenn rezidans ou antanke demandeur d'asile. Pou yon imigran pwodui demand dazil li, l ap oblije pase pa yon enstitisyon ki rele l'OFPRA, ki se L'Office Français de Protection des Réfugiés et Apatrides. Se yon etablisman administratif ki sou titèl Ministè de Lenteryè, ki la pou l asire l an Frans aplikasyon tèks ki relatif à la reconnaissance de la qualité de réfugié, d'apatride ou d'admission à la protection subsidiaire, nan respè Convention de Genève du 28 juillet 1951 relative au statut des réfugiés et Convention de New York la nan dat 28 septanm 1954 relative au statut des apatrides. L'OFPRA gen 3 misyon prensipal, enstwi demand de pwoteksyon entènasyonal la, rekonèt kalite refijye, d'apatrid ou benefisyè de la protection subsidiaire, mission de protection juridique et administrative à l'égard des réfugiés statutaires, des apatrides et des bénéficiaires de la protection subsidiaire. Mission de conseil nan kad de procédure de l'asile à la frontière, sètadi si yon moun ou deyò peyi a ou pwodui yon demand, nan ka ou yon demann ta fèt andeyò peyi a, li la pou l bay avi li au ministère de l'Intérieur si wi ou non, ou si revelasyon moun sa a ta fonde ou pa pou l ta resevwa yon otorizasyon d'entrée sur le territoire français au titre de l'asile. Adrès l'OFPRA se nan Fontenay-sous-Bois, Val-de-Marne. Se la yo trete tout demann dazil depoze an Frans metwopolitèn. E yo gen yon antèn biwo sa an Gwadloup ki trete demann yo depoze an Gwadloup, an Giyàn, an Matinik e a Sen-Maten. Selon gravite dosye a sa ka rive yo transfere dosye yo nan syèj santral la a Fontenay-sous-Bois, an Val-de-Marne, pou plis ankèt. Direktè jeneral de l'OFPRA a li rele Julien Boucher, yon konseye deta yo nome an 2019. Yon lòt misyon l'OFPRA genyen aprè yo fin rekonèt stati yon demandè dazil, se etabli des documents état civil aux personnes reconnues réfugiés ou apatrides ki du fait ke moun sa a vin gen yon stati konsa, p ap ka adrese l aux autorités de peyi dorijin li. Donk yo menm y ap sibtitye yo a peyi moun nan, sètadi ke yo pral pwodui de dokiman pou li, tankou ak de nesans, ak maryaj si moun sa a te marye. Yo ka menm anklannche yon pwosedi de chanjman de prenon si benefisyè a ta mande sa. Moun lan ka deside l di bon, m te rele entèl, m pa deside rete rele entèl ankò, ebyen si moun lan fè demann lan, yo kapab tou chanje non moun nan, epi lè y ap fè dokiman sa yo ba li, yo remèt moun lan avèk nouvo prenon ke l chwazi a. E tout lòt papye ofisyèl moun sa a te genyen nan peyi orijin li ki pou pèmèt li fonksyone kou avan. Ak papye sa yo, benefisyè a ap ka fè yon paspò spesyal k ap pèmèt li vwayaje nan tout lòt peyi. Dans les années 1990, de nouvo lwa vin fè evolye misyon l'OFPRA, notamman yon lwa de desanm 2003 ki otorize OFPRA etabli de stati pou de moun konsa. ki fè demann dazil yo ke moun sa yo te prezante a la fwontyè depi 2004, yo gen otorizasyon pou yo fè sa. Nou kab pran nan ka Lèzetazini, nou konnen gen anpil moun ki te kite Brezil oubyen ki kite Chili ki ale Ozetazini, ebyen lè moun sa yo rive Meksik, avan ke yo rantre sur le sol des États-Unis d'Amérique, yo pwodui yon demand. Ebyen, depi 1990, Lafrans otorize e enstitisyon sa ki lakay li, ki se l'OFPRA, fè menm bagay la. Men pa kont, nou konnen gen anpil konpatriyòt nou yo ki pa okouran de bagay sa, ke yo kapab rive nan yon fwontyè, anvan yo rantre sou fwontyè fransè a, yo mande aske pou yo fè yon demand dazil. Moun yo pa vrèman okouran de sa. E li posib osi pou yon moun pwodui yon demand dazil apati de anbasad fransè a ki retwouve l nan peyi kote w sòti a. Tankou nou menm nan ka pa nou ann Ayiti, yon moun kapab deside al pwodui yon demand dazil anbasad de Frans. Egzanp de tip de ka, n ap site kèk ladan yo, ki kapab pouse moun lan al fè yon demand dazil apati de anbasad la. Yon fi ki gen risk pou yo pratike eksizyon sou li, eksplikasyon m ap ban nou, sa fè ablasyon. Pou n pi klè, se lè yo vle retire klitoris oubyen krèk fanm sa. Oubyen yo vle retire petite ou grande lèvre, sa n ka rele fèy krèk moun nan, oubyen yo ta deside pou yo retresi bouboun fi sa. Donk, gen anpil peyi ann Afrik e de peyi an Mwayen Oryan ki pratike zak sa yo toujou. Donk, tip de moun sa yo, si moun nan ta okouran ke yo pral fè l sa, moun nan kapab al pwodui yon demand dazil sou baz sa a, de fason pou l ka kite peyi dorijin li. Lòt ka ki se de trèt imen, kote yo ka vle pran yon moun pou yo vann li kòm esklav, oubyen pran moun nan bay li rete ak yon lòt moun pou fè l travay. Sa nou rele ann Ayiti restavèk yo. Yon moun ki konnen pa egzanp yo pral fè l tounen restavèk, moun sa a, sou baz sa a, li kapab pwodui yon demand dazil apati de anbasad de Frans ann Ayiti. Yon lòt ka ankò ki se oryantasyon seksyèl, tankou masisi ak madivin. Yon moun ki estime ke li toumante nan peyi dorijin li, difèt ke l gen yon oryantasyon seksyèl ki ot pa rapò avèk sa moun yo tolere a, moun sa yo, ki nan tout ka sa yo mwen sot site la yo, ka ap sibi de move trètman e ka fè yon demand dazil pou Lafrans. Mentenan, gen 3 ka ki ka debouche sou rezidans ou nan peyi Lafrans. Stati, anfen, premye ka, stati de refijye k ap bay benefisyè a dwa ak yon rezidans 10 an e posibilite pou l natiralize touswit. Dezyèm ka, stati apatrid k ap bay benefisyè a dwa ak yon rezidans 10 an e posibilite pou l natiralize touswit. Twazyèm ka, stati de pwoteksyon sibsidyè k ap bay benefisyè a dwa ak yon tit de sejou de 4 an, renouvlab, jiskaske benefisyè a deside fè demand rezidans li, ki valab pou 10 an. Moun sa a ka fè demann natiralizasyon li sou 5 an si se pa yon moun ki soti nan yon peyi frankofòn. Pa egzanp, yon Ayisyen p ap bezwen tann 5 an, paske Ayiti se yon peyi frankofòn, tout peyi ki gen lang ofisyèl kòm le fransè fè pati de peyi frankofòn yo, e se le ka pou Ayiti. Nan tout kalite estati sa yo, benefisyè a ap jwenn yon tit de vwayaj yo ka rele paspò k ap pèmèt li vwayaje. Mentenan, nou pral wè konsèy dadministrasyon enstitisyon sa a ki rele OFPRA. Konsèy dadministrasyon OFPRA a konpoze li avèk 2 depite, yon fanm, yon gason, dezinye pa Lasanble Nasyonal, 2 senatè, yon fanm, yon gason, dezinye pa le Sena. 2 reprezantan de Lafrans ki nan palman ewopeyen. Sa vle di, nou konnen palman ewopeyen an, se yon lòt enstitisyon pa rapò avèk palman fransè a. Donk, gen 2 reprezantan Lafrans ki nan palman ewopeyen an, y ap dezinye ki pou fè pati de konsèy dadministrasyon l'OFPRA. Moun sa yo dezinye pa dekrè. 10 reprezantan de Leta fransè. Yon reprezantan du personnel de l'Office de protection, élu pour 3 ans par les agents de l'OFPRA. Donk se moun sa yo ki konstitye yo e se yo menm ki fè pati de konsèy dadministrasyon l'OFPRA. Plis 3 lòt pèsonalite kalifye pou lè y ap deside sou de gran dosye dimigrasyon, ki pa gen pouvwa delibere, a leksepsyon de desizyon ki gen pou etabli lis de peyi dorijin sur. Pou m pran yon egzanp ansanm avè nou de sa yo rele peyi dorijin sur, le Canada se yon peyi dorijin sur. Sètadi ke se yon peyi ki gen yon sistèm jistis ki trè fò e ke kèlkeswa pwoblèm moun lan ta gen lan peyi l, li gen posiblite e mwayen pou peyi l ankò pwoteje l. Donk moun sa a, lè l vin pwodui yon demann konsa, yo p ap aksepte demann lan. Youn ladan yo se reprezantan des organismes chargés de l'accueil et de la prise en charge des demandeurs d'asile et réfugiés. Yon reprezantan du Haut Commissaire des Nations Unies pour les réfugiés. Anfen, nenpòt moun ki pa egzanp inisye dosye a tankou yon jounalis oubyen yon anplwaye de yon ONG, pa egzanp, k ap defann dwa moun, kapab konvye a asiste o seyans. Donk se tout ansanm de moun sa yo ki fè konsèy d'administrasyon enstitisyon sa yo rele l'OFPRA. Kounye a la, ansanm de moun sa yo bay manda ak yon seri de moun yo rele ofisye de pwoteksyon, ki gen pouvwa pou yo etidye dosye yo, pase entèvyou e deside si wi ou non y ap akòde pwoteksyon peyi Lafrans a moun sa a. Si w bon, y ap ekri w e y ap ekri laprefekti pou yo òdone prefè a ba w rezidans ak paspò. Si w pa bon tou, y ap ekri w e y ap ekri prefè a pou yo di l ke ou pa sou kont yo ankò. E prefè a pral ekri w pou yo mande w kite tèritwa Lafrans. Lòt bagay ki enpòtan, se ke moun yo konn resevwa lèt yo di yo pou yo kite tèritwa. Sa k konn koz ke moun yo gentan resevwa lèt sa, se paske yo pa fè rekou nan delè ke yo mande yo, anfen nan delè ke yo genyen pou yo fè rekou a. Menm ke ofisye de pwoteksyon yo ta refize akòde yo pwoteksyon an, yo ta deboute demand lan, w ap gen dwa fè rekou devan la Cour nationale du droit d'asile. Si prese prese ou fè rekou an, la prefekti ap mentni dwa ou genyen yo sou tèritwa e y ap tann ou jwenn repons de la cour. Donk si ou tade pou fè rekou an tou, donk ou pral resevwa yon lèt ki pou mande ou kite tèritwa. E la a, li kapab difisil kounye a la pou kontinye fè pwosesis ke ou te ladan l lan. Donk se youn nan rezon ki koz, imedyatman ke ou resevwa lèt yo di w bon, ou echwe oubyen yo deboute demand lan, donk ou menm, imedyatman ou repwodui rekou an pa devan la Cour nationale du droit d'asile de fason pou dosye an pousuiv. Kounye a la, la Cour nationale du droit d'asile, c'est une juridiction française de l'ordre administratif, placée sous l'autorité du président membre du Conseil d'État. Adrès yo se 35 de la rue Cuvier à Montreuil, en Seine-Saint-Denis. Jiridiksyon sa a ap etidye dosye a. W ap gen posibilite pou konplete dosye w. Si dosye a bon, yo gen pouvwa pou yo anile desizyon l'OFPRA a e akòde w dwa pou rezide Lafrans. Si toutfwa yo refize w dwa de rezidans sa ankò, ou toujou gen dwa pou voye dosye a nan kou de kasasyon. Kounye a la, ou pral oblije nan ka sa a pou angaje yon avoka ki pou pousuiv dosye a pou ou. Pa kont, nan de lòt sitiyasyon yo, ou te gen lechwa swa ou menm ou fè l pou kont ou, oubyen si ou gen posibilite ekonomik, ou te kapab angaje yon avoka. Men pa kont, lè yo deboute w ni nan lofis lan, answit yo deboute w nan kou nasyonal la, kounye a ou vin gen posibilite pou repwodui demand lan nan kou de kasasyon, men sa ou p ap ka fè l pou kont ou, ou pral oblije fòk ou angaje yon avoka ki pou fè l. Sof ke, depi jou ou depoze dosye a nan l'OFPRA, l'OFPRA ap òdone laprefekti ba w yon tit de sejou tanporè. Y ap ekri l'OFII, sa se yon lòt enstitisyon, pou yon priz an chaj finansyè e lojman. Y ap depoze lajan, sètadi l'OFII ap depoze lajan sou yon kont bank pou ou chak mwa ki pou pèmèt ou kontinye viv jiskaske ou jwenn yon repons pa rapò avèk dosye ke ou depoze avan. E osi jwenn posibilite pou benefisye de pwoteksyon de la sekirite sosyal. La ankò, se yon lòt mwayen ki konn ede moun yo jwenn kat de sejou yo pa rapò avèk maladi. Byen si, atravè yon lòt videyo, m pral gen pou m revini sou tout posibilite k genyen pou yon moun ta rive jwenn rezidans ou nan peyi Lafrans. Pwosedi sa yo pral pèmèt ou kontinye viv jiskaske ou jwenn yon repons ki klè. Y ap renouvle tit sa a oubyen atestasyon an si w al nan rekou nan Cour nationale du droit d'asile. y ap kontinye renouvle l, men si dosye a rejete nan 2 kote sa yo e ke w al nan kasasyon, nan ka sa a y ap retire tit de sejou tanporè sa a, sètadi atestasyon ki te pèmèt ou rete sou tèritwa a. Du menm kou, prefè an kounye a pral ekri w pou yo mande w kite tèritwa Lafrans. A partir de cette lettre, nenpòt kote la PAF, sa yo rele la PAF la, sa vle di se la police de frontière, nenpòt kote la PAF ta kontre avè w, y ap depòte w nan peyi w. E ke w ap ka toujou pouswiv dosye a nan kou kasasyon depi nan peyi. E ke si dosye a te gentan depoze nan kou de kasasyon, ou te gentan angaje yon avoka ki te pou pouswiv dosye a pou ou, malgre yo depòte w nan peyi w, dosye a ap kapab pouswiv. Epi si toutfwa kou de kasasyon li menm li reponn favorableman avèk ka pa w la, nan ka sa a, kounye a ou pral anbasad de Frans pou mande viza ki pou pèmèt ou vwayaje. Pa rapò avèk tout enfòmasyon sa yo, li vin fè ke yon moun ki konnen l gen lentansyon pou l imigre nan yon peyi, li dwe pran enfòmasyon sou kijan lè l rive nan peyi sa a, li pral pwodui demann li, ki tip de demann ke l pral pwodui, de fason ki pral pèmèt moun sa a prepare tèt li anvan li imigre. Byen souvan, konpatriyòt nou yo, yo imigre alavavit, san preparasyon, e lè yo rive, yo pa pran letan pou yo enfòme tèt yo sou lwa peyi a, sou ki chemen yo pral pase pou yo jwenn rezidans yo. Yo rantre nan ranpli de dosye, ranpli fòmilè adwat agoch, e ki konn koz moun sa yo soufri fè nenpòt 10, 15, 20 tan san papye. Donk se te ti enfòmasyon sa yo m te vle pataje ansanm avèk nou. Isit Lafrans gen lòt mwayen moun kapab itilize pou jwenn yon rezidans. Nan yon lòt videyo, m ap eksplike nou ki lòt posibilite k genyen pou yon moun, yn fwa ke w rive sou tèritwa fransè a, ou kapab itilize pou pwodui demann de rezidans ou.